Si chak ane lè ou fil taks, ou pa janm fè anpil kòb nan taks, videyo sa se pou ou. Si chak ane lè ou fil taks ou toujou dwe, videyo sa se pou ou. Si chak ane menm si ou gen timoun, ou pa janm fè anpil kòb, videyo sa se pou ou. Men, si chak ane lè w fil taks ou toujou fè kòb, menm si w gen timoun ou toujou fè kòb, videyo sa pa pou ou, paske pa gen kenn mwayen nou ka fè w fè plis kòb pase kòb w ap fè a. Videyo sa se pou ka ede moun ki pa fè anpil kòb oudimwens ki dwe oubyen menm si yo gen timoun ki pa ka fè kòb ansanm avèk IRS nan taks. Kounye a la kesyon nou ta renmen poze, pou ki rezon menm si yon moun gen timoun, lè li fil taks li pa janm ka fè kòb li ta dwe fè ansanm avèk timoun yo? Oubyen si moun nan pa gen timoun, li pa fè kòb, li menm arive pafwa dwe IRS? Repons ke nou toujou jwenn se ke se paske ou pa byen peye taks, oubyen se paske ou travay twòp pou ane, pandan ane a, ou travay twòp pandan ane a, e sa ki fè menm si ou gen timoun ou pa fè kòb ou ta dwe fè, oudimwens e sa k fè ou dwe IRS se paske ou pa byen peye taks. Se toujou repons sa yo ke nou toujou jwenn. Men, an reyalite, èske pa genyen yon fason pou m byen peye taks? Si m pa byen peye taks, si se paske m pa byen peye taks ki fè chak ane m ap dwe, oudimwens ki fè chak ane menm si m gen timoun m pa ka fè kòb m ta dwe fè a, oudimwens menm si mwen selibatè, m pa ka fè kòb ansanm avèk IRS, si se paske mwen pa byen peye taks, kisa m ta dwe fè pou m byen peye taks? Kisa m sipoze fè pou m byen peye taks pandan m gen timoun kounye a la pou m ka fè kòb m ta dwe fè a? Oudimwens menm si m fè anpil kòb, kisa m dwe fè pou m byen peye taks pou m ka fè kòb? Ebyen guys, repons lan se ke se fason ou ranpli fòm W4 la. Fòm W4 la, se yon fòm ke ou ranpli pou ba travay ou. Jan w ranpli W4 la, se li menm ki pral detèmine konbyen kòb w ap fè pandan ane a. Pa egzanp, le pli souvan kòman nou fè li lè n ap ranpli fòm W4 la, nou senpleman mete non nou, nou mete prenon nou, mete adrès nou, epi nou mete nimewo sosyal nou. Apre sa, si nou single, nou mete single, si nou marye, nou chwazi marye. Apre sa, n ale nan step nimewo 5, epi nou siyen. Epi nou ba travay la li. Lè ou fè l konsa guys, pa gen kenn mwayen. Pa gen kenn mwayen pou fè kòb ou ta dwe fè a. Pa gen kenn mwayen. Sa ka, e sa se youn rezon ki fè ou arive dwe tou. Se fason ou fil fòm W4 la. Pandansetan, lè w ale nan dènye paj la ki se paj 4 la, li ou kapab remake ke si w marye, si w marye, ou ta sipoze vini nan tablo sa. Madanm ou ap travay, w ap travay, oubyen mari w ap travay. Si nou toulede ap travay, ou ta dwe vini nan tablo sa pou gade egzakteman nan ki pati ke ou ye. Si w single, si w ap fil separe, gen anpil moun le pli souvan ki panse lè w fil separe, se lè sa ou ka fè anpil kòb. An reyalite guys, se pa sa. Sèl mwayen pou kapab fè kòb nan taks, se byen ranpli fòm W4 la. Pou rezon sa guys, nou mete nou disponib a tout moun ki ta renmen konnen kòman pou yo fil fòm W4 la. Ou kapab rele nou nan nimewo sa pou kapab pran yon randevou ansanm avè nou. Epi n ap montre w kòman pou byen ranpli W4 la epi chak ane pou ka fè kòb ansanm avèk IRS. Si w abitye dwe, aprè nou fin montre w kòman pou fil fòm W4 la, nou garanti w ke ou p ap janm dwe ankò. Rele nou nan nimewo sa ou wè ki parèt sou ekran oubyen ale nan kòmantè. W ap wè yon link, klike sou li, epi l ap voye w sou sit entènèt nou, kote ke w ap ka pran yon randevou ansanm avè nou, epi nan lè k ap bon pou ou, n ap rele ou, epi pou n kapab montre w kòman pou kapab fil W4 a ki se W4 pou kapab ba travay ou, epi chak ane pou w kòmanse fè kòb nan taks. E depi lè videyo a te kòmanse a, nou te gentan di ke si ou se yon moun ki gentan ap fè kòb nan taks,. ou pa bezwen rele nou paske pa gen kenn fason nou ka fè w fè plis kòb. Men si w se yon moun ki toujou ap soufri, e ou deja konnen ke se sèl mwayen pou w fè yon ti kòb nan peyi sa, se nan moman taks. Epi lè moman taks rive, se lè sa ou pa fè kòb. Donk, li tris kanmenm, ok? Donk, se rezon sa ki fè nou mete nou disponib pou nou kapab ede tout moun ki ta renmen aprann kòman pou fil W4 la, e an retou, e nan fen ane a pou kapab fè kòb yo ta sipoze fè ansanm avèk IRS. Wè, mwen byen di, e kòb ou ta sipoze fè. E pa kòb ou pa ta sipoze fè non, kòb ou ta sipoze fè a. Ok? Donk, pa neglije, rele nou. Donk, rele nou nan nimewo sa, vizite, I mean, sit entènèt nou, n ap mete link lan anba videyo a. Se te yon plezi pou mwen te kapab pataje enfòmasyon sa ansanm avè nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay.